Ou pa t vin nan maryaj la, e paske w konsidere nèg k ap marye a tankou matlo w, ou pa t konsidere l tankou bofis ou, ou konsidere l tankou matlo, e sa k fè w pa vin nan maryaj la. Manmèl, vini m pale avè w. Ou genlè panse tout moun nan fanmi an ki te ka pè w. Mwen menm Marie Caridad Lafleur ou konnen m pa ka pè w. Kisa Dòti ye pou ou? Dòti e pitit ou wi l ye. Dòti e pa t fanm ou l te ye. M wè ou lage yon ekip bagay sou entènèt la, w ap pale anpil, w ap di yon pakèt makak konsènan maryaj tifi a. Ou panse Dòti t ap toujou rete timoun? Li grandi kounye a, e paske l grandi ki fè li asepte pou l marye pou l te ka soti anba grif ou. Tout demonstrasyon seksyèl ou te konn ap fè yo avan, e paske l potko grandi ki fè l te asepte. Li te toujou konn di nou tout bagay. Gade Amèl. Pran men w tande. Pran men w. E ou konnen gen bagay m ka lage, m ka lage e sou entènèt la tou, pou m fini avè w nan peyi a. Tande! Fè respè w Amèl. Akwa bon pou tifi a t ap marye pou pa ta vin, pou pa ta konnen, pou pa ta vin nan maryaj la. Paske w gon bagay. Paske w gon hèn, ou gon hèn kont li ki fè w pa vin nan maryaj la. M wè w gon ekip moun ki ret devan w chak dimanch k ap di amèn, tout sa w di, tout tenten w pale, tout bagay ou di, yo di amèn, e paske ou poko vrèman konn kiyès ou ye. Mwen menm Marie Caridad Lafleur, ou konnen byen m pa pè w, e mwen k ap fè yo dekouvri kiyès ou ye. E mwen k ap fè yo dekouvri kiyès ou ye. Fè respè w tande Amèl. Sa vle di la ou panse pou Dòti te ret anba grif ou chak tan ou te fè sa l vle, ou pa panse l t ap grandi yon jou kanmenm? Antouka fè respè w, fè respè w tande, pou m pa mete w nan lari. Pou sa m konnen m gen nan men m, m gen nan men m pou ou, pou sa m konnen m konnen m gen nan men m pou ou, si m ta pran pou m ta di w oubyen pou m ta lage w, ou tou fini nan peyi Dayiti. Yo poko janm konn vrè vizaj ou. Gen moun wi, gen moun ki sou men yo ki gen je, je yo klè. Yo wè kiyès ou ye. Yo kòmanse wè kiyès ou ye. Men genyen k pa konnen. Ou konprann? Antouka, fè respè w. M konprann li bonè pou Dòti ta marye. Men l oblije marye. L oblije marye. Nou oblije marye l. Si l pa marye, pitit la te ka mouri nan men nou. Li te ka mouri pou sa l ap rakonte nou. Pa vin nan maryaj la, ou fè manman l pa vin nan maryaj la. Nou konnen se mwen yo k fè manman pa vin nan maryaj la, nou konnen sa. Sou presyon manman pa vini tou. Nou konn se yon diktatè w ye. Amèl ou se yon gwo diktatè nou konnen w kiyès ou ye. Men ou pa t la, manman l pa t la, men mwen menm Marie Caridad Lafleur, tonton l te la, mwen te la, marenn ni, mwen te la. Fanmi l te la, lòt fanmi pwòch yo te la, zanmi l, li marye. Men m konnen yon jou, Bondye gen pou l fè je pèp ki devan w lan ouvri. Pèp ja prouv sa. Bondye gen pou l fè je l ouvri yon jou ya dekouvri kiyès ou ye, kiyès ki te Amèl Lafleur a.